Shit. Ki nèg sa vin deranje m la mesye? Ah. Bon la, se te yon fanm ki te tcheke m la. Byen, byen jere l la. Oh, Frisnel. Ah, monchè, m pa wè w menm anvi tou, monchè. Konnen fò m pa kite konnen. An ba yo ye menm. Kòk poze papa, yo nan kay la la. Ah, ou konnen, m pa wè w, m oblije fò m pase tcheke w. Menm kote sa a, papa. Men ann antre nou, papa. Ann antre, antre. M depoze m lakay mwen la pou nou la. Fè chita. M ka chita? Wi. Ok. Sa gen menm. Sa gen anfòm menm. Konnen m pa wè w. Oblije tcheke w la pou m konnen kòman bagay yo ye. M pa cho non. Anben, gon nonm la, m kase bonm. Pase gon ide pou nèg vin lakay mwen. Ah bon, konnen m. M deja fè frèt deja, m oblije pran yon bagay kanmenm. Depi nèg vin lakay mwen baz, fòk nou jere sa. La, yon fredi nan bouda nèg nan peyi sa la nèg. Monchè, fredi sa nèg, se sa k fè m di a fredi sa m pa. Ale. Wè m te kite yo. Ale pa la te ale a. Mwen kontan avèk yon jèn gason. Jèn gason pa konn koze non premye sa l di m si l ka envite m sòti. Oh enben ou mawozo. Epi tou fò w veye w wi pitit paske fò w pridan avèk moun sa yo nan lari a wi pitit. Ok pa pa sa yo. E swa fè lekòl mwen piske. Ta swete sa. Monchè, fredi sa nèg se sa fè m di a fredi sa m pa wè w, m di a fòk se gwo m wè kòman bagay yo ye. Kòman bagay yo ye. Son sa nèg koule papa. Sa bon pou fredi a anpil wi nèg. Se sa. Se 3 blòdè pou tcheke m la patnè. Bon patnè ki tcheke m la menm ki rele Faden menm. Oh ok ok. Nèg ki kase kase sa nèt wi bon. Bon aprè nou te vin la. Nèg ki fòkè. Pale sa nèg gen blag lakay li tou papa wè. M gen pou fè w rekonèt misye. Ebyen men pa gen pwoblèm. Bon bon patnè patnè m. Bon kòman dosye fanm nan ye menm? Li anfòm lap domine m menm. Bon Diana sa ki nan lespri m menm. Liv la te nan menm la wi. Ok. Kounya men liv la la monchè. Ok ok ok. Liv la te nan menm la. Tèt chaje. Map bon sou fanm nan. Bon liv bon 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 ou gen liv nan bon liv la yon liv majik li ye. Li ka bon sou fanm nan. Ou konnen depi ou mete may wap bon sou li kanmenm. Nèg poze solo. Nèg poze men. Sa kap fèt menm? Sa kap fèt menm? Bon, ou konnen mwen m gen yon patnè k ap tcheke m lakay la, m te senpman ba w yon vizit tou kanpe, men ou konnen m gen yon patnè k ap tcheke m la menm, pase. Ou pa koute non, vizit, vizit doktè nèg. Vizit doktè pase, m senpman pa twò, epi m di a moman fredi sa m di ban m ba w yon tchèk, men m pa prete non nèg. Mwen menm konsa Frisnel la, lè nèg tcheke nèg konsa. Ou te sa Fadé tcheke m la tou patnè misye. M pa konnen si w pa mete m. Ou va mete m nan wout mwen. Nan mete w deyò. M ka kite sa la. Men fin pre afè w, fin pre afè w. Depi m pran nèg mwen, mwen pre afè w nèg. Mèsi. M pral ouvè pou w la tou, man. Men, mèsi wi nèg, nou pa nan danje. Pa gen cho baz, n ap pale. Pase papye a. Alo byen menm. Chè non, sa fè frèt la baz. Fòn kraze 2 grenn byè wi. Sa li la menm bro bay. Vre menn? Bò ki bò menm? Ou vrèman vre li bò nan lè a gen anpil bèl timoun vre wi. Wè kay timoun ka tcheke yo. M pa Mèsi, Brezil. M pa bezwen ni manje, ni bwè. Sèl byè m ap bwè, wè. Tèt chaje, bagay serye. Sèl byè m ap koule, papa. Manzè anfòm. Men gwosè mouda manzè, papa. Kote manzè gon jan l ap mache, papa. M sou sa, men. E mouda medam yo n ap veye isit la, mesye? Non, e pa veye mouda yo, monchè, ou pa ka vin san fanm. Si w gon fanm Brezil, si w gon fanm nan men w, papa. Ou bon a fredi sa papa. Wi men m konnen. E m pa fè gran tan non men m konn nèg k ap ouvè kote m wi men. Se vre? Wi. E pa jwe non papa. Anben, nou kraze ti byè nou prale kanmenm. N ap pale men. Ok. Yeah. Misye kraze bal sou mwen la. Sa m ta fè la? M bwè byè m ale mesye. Si m bon sou manzè la mesye, m ap bon anpil mesye. Manzè gen bagay sou li mesye. Kyèt! Oh mesye, oh Jezi, m ap bon sou manzè la. Epi ankò. Gon mawozo ki ta banm pwoblèm. Si m te kwaze a mawozo sa mesye, m ta fè mawozo sa bra. Jan m konnen nèg Latibonit pa renmen frèt mesye. Ah, misye gen chans. Misye gen chans, ok. M ap kwaze a misye ankò. Dia de folga hoje, só dá-lhe, os guris são ruins. Show de bola. Não vou trabalhar hoje, não tem nada pra fazer. Nada mesmo. Moça, oi moça, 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 tudo bom? Tudo bem. Você é haitiana? Sim. Ah, muito bonita. Eu gostei muito. Quer casar comigo? Ela era muito linda, mas ela não me deu bola. Ah, que saco! Ela era muito linda, mas ela não me quis. Gad yon bèl ti pitit mesye. Bèl timoun vin pale w silvouplè. Bonjou. Bonjou. Kòman w ye menm? Mwen anfòm wi, ou menm? Ah, ou konnen nou la n ap fè ti efò nou wi. Ok. Kote w prale la m wè w ap mache nan lari a ti fredi sa? Non, m pral chache yon bagay ki devan. Se vre? Ou byen bèl, byen fre, kòman w ye? Mwen m pap twò rete non paske e kot yon zanmi m mwen prale a la pwochèn. Bon, li pap posib pou m ta akonpanye w? Non, li pap posib. Oh, si li pap posib pou m ta akonpanye w, fòk nou ta kite nimewo w nan men m kòm yon souvni. Non, m pap prale. Bèl timoun. M pa t ka rete menn. E paske m te kwaze avè fanm nan menn. Ah, fanm nan pa ban m yon bon rega menn. Nan pito fanm nan ap pale menn kòmsi jan l ap pale a fanm nan genlè gen plizyè nèg k ap koze avè l menn. Ou konprann sa mwen di w la menn? E bagay yo anpil menn. Men, èske ou pa li liv la? Monchè, m li liv la, men m poko antre pwofon nan liv la menn. Men ou sonje nan ki paj m te di w pou ale? Ou te di m ki sa ankò? Ou genlè pa ale nan paj m te di w la non. M te antre menn, m te antre. Nan ki paj ou te di m ankò, Fresnel? M te di w ale nan paj 47, 57, 77. Ah, ok. Ou genlè pa li, ou genlè pa li liv la. Non, m pa antre nan tout menn. M te pile pwen 47 la. E lè w ap li ladan l, ou pa sipoze kòmanse li pou kite rès la. Se tout pou li. Ah! Se tout pou li. Ah men m te lage fanm nan menn, men monchè m pral mete plis gete kounya menn, paske si m pa mete gete baz, e m ap dòmi deyò, paske fanm nan twò bèl, e lè Diana menn, ah, anfòm menn, Anfòm. Manzè anfòm menn, se bon. Bon yon moun ap etidye nan gwo inivèsite sa menn, ou konprann sa mwen di la? Mete, mete yon ti konsèy silvouplè. Mete yon konsèy. M te ka sot lekòl wi. Fanm nan wi. Fanm nan? Li ti piti wi. Yo, e fanm nan wi Fresnel menm. Ha? E bagay nèt wi. E ti piti, e ti piti wè e ki sou bò bòsi a menm. E fanm nan wi. E pa gen lòt fanm avè l ankò menm. Lòt la pa mal non. Ah non, ah, monchè, vini monchè, bon n ap pale. Poutèt ou wè fi a ou pita pale, bon n ap pale yon bagay pou kòm si pale menm ou prale monchè. Ah monchè Fresnel, ou konnen depi m wè fanm, depi m wè fanm sa. Non, m ka konprann, m ka konprann men n ap pale men nou pa konn kisa n ap di a. Poutèt fanm nan. ka maltrete m tounen, men fanm nan gen plizyè nèg dèyè l menm. Men ou wè fanm nan kòman Men la se e pwen pou mete nan liv la pou gen fanm nan wi. Yon jou, m kwaze avèk fanm nan la menm, m wè l pandan m chita, m rele Diana, Diana, manzè di oh sa m gen nan kò l la. Kounya la m di ah m t ap veye lè pou m ta koute nan lekòl la, li di oh ou gen pitit k ap lekòl. Konsa menm m ta veye pa gason mwen. Men se te konsa, konsa w ap fè? M ap vini demen. Ah monchè, vini, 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 vini. Ah monchè, m pa ka rete menm. Ou prale a midi nan paj 97 la. A midi. M deja gen fanm nan wi. Ou deja gen fanm nan. A midi pou ale. Midi won. Tande? Ale nan paj 97 la, midi won. Epi li l. Epi w ap wè fanm nan. Yo, m ap bezwen liv mwen. M ap bezwen liv la, papa. Hein, poukisa? Non, m ap bezwen liv la. Mwen gon lòt ansanm avè l. Lòt la anfòm anpil wi. M ap bezwen liv la wi. Ah bon fisè, bon pote m ou li pou yon dosye. Ah non, m ap bezwen, m dat sa liv la nan men w, bon w ap fè tout bagay sa yo. M poko ka ba w liv la monchè fisè. Ah m bezwen liv la fisè, m bezwen liv la paske. Pase sou lòt la monchè, bon ou ede zanmi. Dat liv la nan men w, ou pa regle se anyen serye avè m. Ah ou gentan pran liv la nan men m la fisè. M bezwen liv mwen menm. M bezwen liv mwen. Liv la bon men, bon liv espri ou ka pran fanm avè l menm. Fè fanm nan ap fè m soufri monchè w ap fè sa menm. M ap bezwen liv mwen, paske lòt la ansanm avè l la, la anfòm anpil, depi liv la nan men w, ou pa regle anyen serye ansanm avèk liv la. Bon, ou gentan wè moun yo di lwen la. Mwen gentan ap esplike lòt ti fanm mwen ki bòsyè la. Nan lòt bò a. Ah monchè, ah monchè, ou pa bezwen liv mwen, monchè, m bezwen liv mwen. Ah men ok, men pa gen pwoblèm, men n ap jere sa, n ap jere sa, n ap jere sa. M bezwen liv mwen, epi m bezwen liv mwen rapid wi. M p ap kite liv mwen dòmi nan men w. Avè li liv la, men avè l ou peche fanm menm, Fisnel. M bezwen liv mwen. E pou ale men, n ap pale ou ale men. Wè, wè, liv sa fè nou nan kont wi nèg. Kèt. Shit, Fisnel mete m cho la wi. Shit, Fisnel mete m cho la pou liv la mesye. Diana gentan ale bat mwen la. Nan e lakay mwen pou m antre la. Kounya la m pral, kounya la jan misye voye m nan liv la, m pral nan liv la kounya a midi la. Anvan misye pran liv la nan men m la. Si misye pran liv la nan men m, tèt chaje m pèdi fanm. Bon. Kèt! Gon lòt plan nan ide m la. Bon, anpi tou se nèg Leyogàn. Nou se nèg Leyogàn, nou fè plan A, nou poko bon, n ap fè plan B a. Men sa pou nou fè, nou konn detounen bagay. Liv la genlè gen anpil pwogrè nan men l. Monchè, m ap pran tout espri ki anndan liv la met sou mwen pou m ka gen fanm nan pi rapid. Bon, m ap bay misye liv la. Bon, m pral achte bagay la, m pral pran nanm liv la. Se nanm liv la pou m pran, m ap fè tout espri yo sou mwen la pou m gen fanm nan. Si se pa sa, misye al mete m cho. Bon, misye fache avè m la. Misye fache avè m pou liv la. Liv la genlè avè l li pran fanm vre, men se genlè yon bon liv majik wi. Bon, m ap pran espri liv la. M ap bay misye po liv la.